M al rive nan yon teren pou m konstwi yon palè, yon bibliyotèk nan Dèlma 49, depite a di se tè pa l li ye. Depi 3 zan nou sou teren an, te gen yon ekip moun ki sou teren an ki t ap fè yon ti dezòd, nou dedomaje yo, nou ba yo yon ti kòb, yo deplase, nou konstwi l pou nou fè yon bibliyotèk. Nou fè wout 49 la, nou pa janm wè depite a. Kon depite a di se pou li, li met avèk yon lòt moun. Nou rive nan teren, se pou li. Nou gen yon kay kote pou Mario Lazarre, Mario Lazarre ki gen yon kay nan Dèlma 29 ki gen 4 apatman. Depite a ekri m pou m ba l yon apatman. Mwen di depite non. Kay la li gen konfli ladan l, se yon kay ki gen pwoblèm, kay la se yon kay drug dealer, se kay pou nou mete DCPJ, baf pou y al mete l sou kontwòl. Li ekri m, li vini, kounye a depite a pran 4 apatman, m fèmen, m fè biwo, li pran toulè 4 apatman yo. Kounye a l di ke l peye l chak ane. Mwen m kwè ke li pa nòmal. Kounye a depite a deside pou li al fè yon manifestasyon depi plis ke yon semèn, l ap met kòb nan tout geto yo pou l fè yon manifestasyon sou pretèks ke mèkredi l ap pran lari a pou al fè manifestasyon avèk moun, pou y al rele aba prezidan, aba majistra, pou mennen manifestan yo jis isi a nan palè minisipal la. M di depite a, pa fè sa. Paske li pa nòmal, jodi a, kote tout moun ap chèche lapè, pou ap chèche konfwontasyon. Li konnen byen, si ke l mennen moun yo vin bò isi a, li p ap bon. Li prepare, li menm pou l prepare yon jenosid, pou l gen ekip li ki gentan prepare pou y al tire sou moun ke l mennen nan, li prepare yo fè manifestasyon yo pou li, pou l tire sou li, pou l di se nèg Brikò yo ki gen zam ki fè l. Mwen di moun ke depite a envite nan manifestasyon yo, rete lakay nou. Pa fè yon pa, paske menm li menm ki envite nou, li menm li gen yon gwoup tou, li prepare pou l fè asasine nou. Sou pretèks ke se meri an ki pral fè l, se nèg Brikò yo k ap fè l pou l ka lage yon chay sou do nou avèk Leta, avèk gouvèneman an. Mwen menm kwè ke jodi an li pa yon moman pou nou fè lagè, se yon moman jodi a tout moun ap chèche envestisè pou yo vin envesti pou moun ka jwenn travay, kote tout paran, tout moun gen pwoblèm pou jodi an pou yon depite ranje kò l ap ofri moun kòb pasi pala pou yo fè manifestasyon pou li. Li rive, yo gon teren pa menm pou yo, yo pase kote yo pase yo gon fo papye yo fè, li goumen pou l mande pou yo ba l papye yo, paske l bezwen pou l pran tè a pou yo ba li pousantaj pa l nan tè a ke l ap goumen an. Jodi an, mwen menm m mete laprès okouran, m mete popilasyon okouran de plan makab ke depite a genyen pou l asasine pwòp moun ke l rele pou vin nan manifestasyon sou pretèks ke se nou menm nan meri an ki pral fè l. Avan menm ke li mete plan ke l genyen an an aplikasyon, nou vin devan lemond antye via laprès pou nou di yo pou yo bloke l. Paske jodi an, sa ke l bezwen fè a, li p ap pase nan komin nan. Li mèt al chèche yon lòt kote pou l fè l, men li p ap pase nan komin nan, plan jenosid ke l prepare pou popilasyon an. Mèsi. Eskize m, majistra, menm si pa gen kesyon repons a kesyon. Mwen menm te vle di tout moun, nou gen depite Dèlma Taba la ki se Anel Belizaire. Anel Belizaire, plan ke l genyen an, m di Anel, li p ap kapab aplike l sou pèp Dèlma. Al chèche yon lòt kote nan twou dyab kote l genyen pran pren pou l vle pou l tiye tout moun, pou l asasine tout moun yo. Kòm li di ke li menm li gen zam, se moun li konn tiye, mwen menm m pa konn tiye moun, nou konn priye. Nou konn priye lè nou bezwen chèche solisyon, nou mete jenou nou, nou chèche solisyon pou ou. Sètadi la m kwè ke moman an pa rive, nou rive nan yon moman e pou nou di Anel fè yon ti bese tansyon l paske l pa nòmal jodi an pou l mande tout moun nan peyi a gè, palmantè ki eli parèy li, li rale zam sou yo, l fè tout dezòd, manman l, pap, tout moun, frè l, sè l, li gen pwoblèm avèk tout moun an jeneral. Ki pwoblèm ou? Sa w ap chèche? Kote w vle ale? M kwè ke jodi an li pa nòmal e fè ke omwen nou rele, nou pale avèk prezidan chanm depite a pou l kapab pran yon mezi tou pou omwen pou l mete depite Anel Belizaire hors d'état de nuire paske l pa nòmal pou yon moun ap pèsekite yon pèp konsa.